Nou salye tout moun k ap tande nou, k ap gade nou. Non pa nou se Choukoun Jean Moïse, kòm nou konnen l deja. Nou di w bonswa, sa depan de lè w ap tande nou, nou di w bonjou. N ap avanse nan mouvman tout kouch enpòtan an. Sa se dezyèm pwen an, sa se nimewo 2 a, sa se dezyèm epizòd la, si w ta vle m di l konsa. Nan mouvman tout kouch enpòtan an, alò, avan mwen kòmanse, m ap di tout moun k ap gade videyo sa, k ap pataje l, k ap aprann de li, k ap pataje sa l viv ladan l, sa li viv de mouvman sa, petèt k ap pataje l a lòt moun. M ap di w premyèman, Jezi ap retounen. Aksepte Jezi. M pran yon minit pou m di w aksepte Jezi. Jezi ap retounen. Ke w vle l, ke w pa vle l, l ap retounen. Ok, mèsi. Nan premye nimewo a, nou te pale de kapasite pechè yo genyen. Petèt jan anpil moun kwè la. E mwen ap pale a yon seri de moun. Yo di, a mwen, m konnen lapèch la, se annik ale ou voye nas ou nan lanmè, ou voye zen, ou voye sèn, ou pran pwason. M toujou di yo non, lapèch la se yon syans. Li gen fòmil li, li gen prensip li, li gen lè l, li gen dat li, li gen lalin tou. Wi, se yon bagay ki trè enpòtan nan lapèch, lalin. Sa vle di ke li pa yon bagay o aza, li pa yon bagay dans le vide kòmsi se yon jwèt. Li se yon prensip, li se yon aktivite, li se yon pwofesyon. Nan premye epizòd la, nan premye seri an, nou te pale de ki valè depans, ki valè preparasyon moun fè pou l fè yon sèn. Alò, nou rele l senn, men petèt nan non fransize, petèt nan ti non lejè a, nou rele sèn. Paske se konsa anpil moun ap renmen tande l. Nou rele l sèn. Nou te pale ki valè demach yon moun fè, ki valè kòb pou l depanse, ki valè bagay pou l prepare pou li prepare yon sèn. Jodi a nan nimewo 2 an, n ap pale de lapèch nas. M panse nas, anpil moun ki viv bò lamè ka konn sa k nas. Yon nas, se yon materyèl ki diferan de senn. Senn se yon materyèl inik, yon gwo materyèl. Men nas la diferan, li menm li se yon materyèl grenn pa grenn. Nas lan pou prepare nas, nas la li menm, petèt senn lan gen yon pati entènasyonal, paske fil, kòd, materyèl yo fè senn nan, yo soti nan lòt peyi. Japon, Taywann, Sendomeng, yo soti nan lòt peyi. Men nas lan, li se yon pwodui lokal. Nas lan fèt ak kisa? Nas fèt avèk banbou, epi avèk yon ti bwa, petèt ki yon ti gwosè kon dwèt, ki rele wozo. Men nan lòt peyi devlope yo, tankou Kiba, yo fè nas an fè. Petèt moun ki te gen chans wè yon ekip espesyalis kiben ki te vini nan yon zòn yo rele Simonèt, nan depatman Lwès, nan komin Kabarè. E zòn sa a se yon ti bouk ki kole a Siman Dayiti, si n ta vle di Sina, ki kole a Sina, te gen yon seri espesyalis pechè kiben ki te vini yon seri nas ki te fèt an fè. Atèl pwen, yo te gen limyè anndan nas la, paske pwason renmen limyè. N ap vin sou sa, se yon lòt pwen li ye pi devan. Nou te di fèt avèk wozo epi avèk banbou. Men ou konn sa ki pi etonan nan nas la pou mwen menm pèsonèlman k ap ki viv li, 80 pousan moun ki fè nas pa pechè. Paske anpil kote yo fè nas Ayiti, yo pa fè yo bò lamè. Si m ta pran gon kote yo fè nas, alò, gen 3 gran zòn nan peyi Dayiti ki fè nas, 4 gran zòn, se Tigwav, se Mèje, se Gonayiv, se Jeremi, pi presizeman Dam Mari. Apre sa, gen lòt kote ki fè nas, men 4 zòn sa yo, 4 gran zòn, kòmsi 4 zòn se yo ki prepare nas. Nas lan, lè moun yo, nas la kòman l fèt? Abitan an koupe banbou a, sa m di w se yon bagay de gran, gran, gran kapasite sèvo. Abitan an koupe banbou a, yo koupe, yo tranche l, ti kal pa ti kal. Petèt banbou a gen dwa vin yon ti kras pi gwo k yon plim, men yo fè l fen fen plat, epi yo trese l. Yo trese l, li vin gen twou, li vin gen yon pakèt twou. Gen nas ki kòmanse apati de yon dwèt, li gen dwa gen yon ti twou apati de yon dwèt, sa vle di nas yo kenbe ti pwason piti. Men, gen nas, ou gen dwa foure bout men sa ladan l. senk dwèt sa gen dwa antre. Sa se gwo nas. Men chak nas sa yo gen tip de pwason yo kenbe. Sa vle di ke lè w al nan yon mache, w ale nan yon makèt, ou wè pwason, chak dimansyon pwason, chak kalite pwason, gon tip de pèch ki spesyalize pou kenbe l. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di ke lè nas yo fèt, nas la pa fèt tou, tou nas, kòmsi li pa fèt tou prepare. Nas la fèt jan petèt lè moun yo konn ale nan oto parts, osinon ale nan magazen, ou al achte yon moto, nas la fèt demoutab. Se pechè an, lè l achte nas la ki pral moute nas la, swa avèk yon ti fil yo rele rafya, gen kote yo moute l avèk lyann, tankou lyann, yon fèy yo rele lyann panye, yo moute l a lyann pou ka prepare nas la. Nas la gen 2 fèy, li gon fèy anwo, epi l gon fèy anba. Epi l gon yon separatè nan mitan. Kòmsi lè w kole 2 separatè a, epi yon fèy ret anwo, yon fèy ret anba, li vin tankou yon ti kay, tankou yon kalòj poul. Epi l gen 2 tou, yo rele espas sa asyon, osinon yo rele l pòt. Se ladan nou met asyon an, asyon an kanpe yon fason an S, tèt asyon an kanpe konsa epi bouch pou pwason an desann nan ret tèt anba. Sa vle di ke lè pwason an antre nan asyon an, lè l antre, li lè l rive nan twou a, l desann, lè li tonbe anndan nas la, li p ap gen kapasite, li pa gen konesans pou l leve tèt li anlè, pou l resòti, pou l sòti deyò. Otomatikman l antre anndan nas la, li tou ret anndan, sa vle di ke pwason sa pou pechè a. Yon sèl pwason ki sòti nan nas, se yon pwason ki rele kola. Gen zòn yo rele latchi, tankou nan zòn sid, zòn Aken, Senlwi di Sid, yo di kola ka sòti, paske se yon pwason ki gen kapasite pou l kenbe tèt li dwat, li gen dwa desann, li fin manje manje ki anndan nas la, apre sa l kanpe tèt li dwat, li sòti. Men se yon aza, li pa fasil. Nas la lè pechè a fin moute l, l achte l, li moute l, li prepare l, li bezwen kòd, paske 80 pousan pèch fèt avèk kòd. Paske pwason an se anba lamè a li ye, fò toujou gen kòd pou mare nan materyèl ou pral kenbe pwason an, ou pral kenbe pwason an, apre lè w fin amagazine pwason an, fò w rale materyèl la pou vin pou w ka pran pwason an. Pechè a bezwen kòd pou l mare nan nas la. Lè w fin moute nas la, w ap bezwen yon seri ti bwa, pa egzanp ki ka gwosè ponyèt men e pi piti menm pou pase sou do nas la. Anndan nas la fèt ak yon ti fil ki trè piti, ki trè fèb. Lè w pase 3, 4 bwa sou do l, li vin fò. Epi w ap bezwen yon wòch, petèt yon kilo, yon kilo edmi, depandamman de gwosè nas la pou mare anndan nas la, ki pou pèmèt nas la desann, wòch la ap pèmèt li desann pou l ale nan fon lamè. Epi kòd la ap ladan l. Epi anlè, kote w ye anlè a, w ap mare yon galon, osinon yon ti boutèy bwè yo, boutèy koka, m p ap fè piblisite non, boutèy bwason. W ap mare nan kòd la epi pou ka gen remak nas la. Mwen menm ki viv evedman sa a, ki konnen l byen, se li k rete kòm yon mistè pou mwen. Nas lan, m te pale de senn, s on pèch, lè w fin rale senn ou kenbe pwason, twal la, ou repran senn ou pwòpte l, twal lakay ou. Nas la l diferan. Nas la w kite l dòmi nan lamè a. Ou menm w al lakay ou. Gen nas ou leve chak jou, gen nas ou leve chak 3 jou, gen nas ou leve chak semèn, gen nas ou leve chak 15 jou, depandamman de gwosè l, depandamman de ki tip de pwason w ap kenbe, tankou nas k ap kenbe oma, ou ka leve chak 15 jou. Ok? Men sa, m te pale de kapasite pechè yo, m ap rekonfime l ankò. Pa egzanp, lè nèg la fin lage nas la, osinon fin tann nas la nan lamè a, pa egzanp, alò, nas la lè l fin, anvan l tann li, gen nas ou mete lòt ti pwason piti anndan l, tankou ti sadin, lòt ti pwason piti ki pou atire lòt gwo pwason antre. Men gen kote w ap tann nas la, ou gen dwa met zoranj si, pa egzanp, m te di nou pwason konsome, pwason manje. Ou gen dwa met zoranj si, ou gen dwa met kokoye, ou ka met bwa papay, ou ka bouyi sondeble, ou mete. Ou ka petèt mete yon ti, yon bèt yo rele chadwon, yon bèt ki gen yon pakèt ti pikan sou li. Ou ka mete l anndan nas la, ou kraze l, bay lòt pwason manje sa k anndan l yo, ou mete l. Sa vle di ke gen anpil lòt bagay ou ka mete anndan nas la ki pou atire lòt pwason vin manje. Men m t ap di nou sa ki etone pou ki etonan mwen nan nas la. Se lè pechè a fin tann nas la epi l al lakay li, l al dòmi lakay li, aprè 2 jou, aprè 3 jou, 40, 50, 60 kilomèt li te tann nas la nan mitan lamè a, li prale sou nas la ankò kote nas la te ye a. Swa l te fè yon remak atè, swa yon pye bwa, osinon a yon tras ravin ki nan mòn nan, swa l te pran yon bagay kèlkonk, li te fè yon remak, l ap sonje remak li te fè, li te tann nas li yo, pou l ale sou nas yo, pou l al leve yo, pou l al kenbe pwason. Sa vle di ke se pa yon bagay o aza, e pa yon bagay moun egare ka fè, jan yo konprann yon pechè se yon moun ki egare, se yon moun ki pa gen konesans, non. Se yon moun ki gen yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt konesans. Nas la gen tout dimansyon nas. Gen nas ki kenbe sirik, gen nas ki kenbe kong, gen nas ki kenbe oma, gen nas ki kenbe ajante, gen nas ki kenbe tout tip de pwason, tout kalite pwason. E petèt, m pa di tout gwosè pwason, men yon pwason 0, 50 santimèt, yon nas ka kenbe l. Yon pwason 60 santimèt, yon nas ka kenbe l. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di ke l kenbe gwo pwason, endepandaman de gwosè l. Men se yon pèch, petèt ki nasyonal. Petèt m pa ka, tout zòn genyen l. Tout zòn gen pèch nas. Gen plizyè tip de pèch. Gen plizyè jan yo tann nas lan. Gen nas flo, gen nas anba, petèt. Moun ki pi konprann sistèm nan gentan konprann sa m vle di. Sa vle di ke se yon pèch ki rantab. E sa ke m te di w, yon pechè se yon antreprenè. Yon pechè ki pral peche nas, sa pa depan de ki tip de pèch li pral fè. Li bezwen kòb pou l achte nas. Ay gen nas ki kòmanse vann apati de 150 goud, sa nou rele 30 dola ayisyen an. Gen nas ki vann jiska 250, 300 dola ayisyen. Depandamman de gwosè l, nan zòn Dam Mari, se gwo nas, ka vann nenpòt 250, 300 dola ayisyen. Men pa bliye, yon pechè pa bezwen yon sèl nas pou l peche. Yon pechè ka bezwen nenpòt 40, 50 nas, 60 nas, 80 nas pou l peche. Si yo 2 k ap peche ansanm, yo ta bezwen nenpòt 70, 80 nas pou yo peche. Ann di yon nas ki vann 1000 goud. 2 nèg pral peche, yo bezwen 50 nas. Ou wè se yon antreprenè, li envesti dabò, li depanse, se sa k fè l bezwen respè. Jan lè w parèt nan magazen, ou di, m vin achte silteplè, vann mwen yon sak diri, vann mwen petèt 2 galon lwil, vann mwen yon ba fè, vann mwen siman, fil a ligati, m pa konnen sa w bezwen an, bwason, yon fou, yon frijidè, yon bagay kèlkonk. Enben pechè w dwe l respè sa tou, paske se yon antreprenè wi. Jan moun sa depanse, l ale Malpas, l ale, m pa konnen, Panama, l ale nan lòt peyi, Ozetazini, l al fè kòmand. Enben, pechè a envesti tou, l achte nas, l achte kòd, l achte kannòt, l achte kokoye, l achte zorèy swi, l achte tout sa ki la pou met nan nas la, l achte l pou l ka jwenn pwason pou l ba ou. Sa k fè m di w moun sa yo bezwen anpil respè. Alò mwen menm, m angaje m avèk mouvman an, tout kouch enpòtan, m di nou 80 pousan lapèch, ay m konnen l, m ka pale de li byen, m pa pral pretan pale de yon bagay m pa konnen, sa ka rive nan sijè a, nou elate sou yon lòt kouch, sou yon lòt aktivite, men objektif li se lapèch paske m viv moun sa yo, m wè kòman yo imilye yo. Gen pafwa menm moun ki sot nan sen yo menm jan avè m konn imilye yo. Se yon bagay m konnen m ap di w la. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di ke mwen moutre w yo se antreprenè, yo gen kapasite, yo se dè espesyalis, yo fò. Jan petèt yon mekanisyen, yon stat machin, ou di a machin sa la pa n tèt silenn. M fè eksperyans la dan tou. Ou di a stat machin, machin ou mal mache, ou di a machin sa, distribitè a pa regle. Machin sa an pàn sil valv, machin sa gon pwoblèm. Mè kouran l pa bon. Machin sa an pàn enjektè. Enben, pechè a tou wi, li se yon espesyalis wi. Li konn nan ki nivo lamè, konbyen mèt lamè, konbyen mèt dlo de pwofondè pou l tann nas pou l pran tèl pwason. Chak pwason ou wè nan mache, li gen yon distans nan dlo a l ka viv wi. Tout pwason, lamè a gwo men tout pwason pa viv menm kote non frè m, sè m. Chak pwason ou wè l gen yon distans. Gen pwason, jiskaske w mouri gon kote w pa ka pran l. Wè sa m di w la? M gon pwason k rele piranpi. Gen zòn yo rele tyekòk, gen zòn yo rele balbaren gran fon. Menm si w moun ta ka genyen nan lotri, ou pa ka kenbe l nan dlo ki mwens ke 100 bwas. Lè n pale de 100 bwas, se sa kon bwas. Longè, yon longè konsa kon bwas. Ou pa ka kenbe yon piranpi nan mwens ke 100 bwas. Sa yo rele tyekòk, osinon balbaren gran fon an. Konsi, menm si moun ta di w genyen nan loto, ou pa ka kenbe yon pawòkèt nan 80 bwas. Dlo sa twò fon pou li. Dlo sa twò fon, pawòkèt pa ka viv nan 80 bwas. On piranpi tou, li pa ka viv nan 50, 60 bwas, dlo sa twò plat pou li. Sa vle di ke chak pwason wè li gon kote, li gon dimansyon. Men nou menm ki pechè, nou konnen tèl pwason, li viv nan tèl pwofondè lamè, li viv nan tèl tip de kote nan lamè a, si se nan wòch, si se nan labou, si se nan zèb, si se nan sab, nou konnen l. Sa vle di ke nou se espesyalis. Jan w respekte yon mekanisyen, jan w respekte yon doktè, jan w respekte yon avoka k ap di selon atik, m pa konnen, lalwa di. Enben pechè a, selon tèl kalkil, selon tèl refleksyon l fè, li konn kote pou l file palan l wi, li konn kote pou l file nas li, li konn kote pou l file senn li wi, li konn sou ki lalin wi pou l al nan lamè, li konn sou ki, a ki lè wi pwason sa pral pase, li konn nan ki mwa wi ap gen tèl pwason. Se yon espesyalis. Enben ba yo respè non. Dès aujourd'hui mesye dam, ayisyen, ayisyèn, an nou ankouraje moun sa yo, an nou ba yo respè. Gen pafwa yo konn vle dekouraje. Yo konn di, a mwen, yo pa ban nou pou moun. Yo pa ban nou pou y ap fè sibvansyon angrè, yo konn ap fè sibvansyon liv, yo konn ap fè sibvansyon tèl bagay, sibvansyon sesi. Ou pa janm tande yo fè sibvansyon pou pechè. Ou pa janm tande yo mande yon lwa, petèt pou gon lwa pou lapèch, pou gon lwa pou defini lapèch, pou gon lwa pou di kòman, men kòman pwodui lapèch, moun k ap vann pwodui lapèch. Non, ou pa janm tande bagay konsa, kòmsi yo pa moun, yo menm tou vin dakò pa moun. Mesye dam, e pa vre. Dès aujourd'hui, esklav de ma tête ap panse pou nou. M ap panse avè nou, m ap vann nou. Petèt sa moun konprann de nou an se pa sa ditou. Moun sa yo kapab. Yo konn fè. Yo fè. Yo te fè e y ap fè toujou. Depi Ayiti, Ayiti, yo pa janm enpòte pwason. Petèt pwason yo enpòte a, yo rele pwason Miami yo, nou pa konsome yo. Pèp ayisyen pa renmen l pafwa. Se pèp ayisyen ki kenbe peyi sa a avèk pwason, avèk fwi de mè. Se youn nan enstitisyon ki respekte misyon l. E l gon inyon ladan l, petèt youn konn kòman pou yo jere lòt, youn konn kòman pou yo fonksyone a lòt, paske se yon aktivite ki pa fèt inik. Anpil kote, minimòm moun ki fè lapèch se 2 moun. Sa di ke yo konn kòman pou yo aranje yo, pou youn respekte lòt, pou youn ba lòt ankourajman, pou youn byen peye lòt, pou youn travay ak lòt, pou yo avanse, pou yo ka reponn avèk misyon yo. Mèsi tout moun, non pa nou se Choukoun Jean Moïse, esklav de ma tête, seri an se tout kouch enpòtan, oubyen tout moun enpòtan, bay pechè yo valè, bay kiltivatè yo valè, bay chan yo valè, bay bouretye yo valè, bay tout moun nan sosyete a valè, bay doktè yo valè, bay avoka yo valè, respekte chofè machin yo, respekte pwofesè yo, respekte tout moun, tout moun enpòtan. Tout kouch enpòtan. Merci beaucoup. Se zanmi nou, Choukoun Jean Moïse, esklav de ma tête. M ap fini pou m salye tout côte d'Haïti. De Port-au-Prince a Mòl Sen Nikola, de Port-au-Prince a Ansapit. M salye nou tout. Nou enpòtan. Mwen konn sa nou vo. Mwen konn sa nou fè. Mwen konn sa nou ka fè. E m konn sa n ap fè, m konn sa nou pwal fè. Mèsi anpil. Nou menm mesye dirijan yo, gade videyo sa yo, panse a moun sa yo. M p ap fè politik, m ap ban nou ide, m ap ban nou konsèy. Oke? Mèsi.